Medam, mesye, Radio Wave plase antèn li nan Kafou Limonad e n voye sinyal la ba ou atravè lemond. James Lee Aimable sou kamera, Jeff Charles le messie du micro, medam, mesye, nan mikwo a. La nou nan Kafou Limonad, medam, mesye, fò m eksplike nou byen, a chak pwen, a chak vil, a chak komin n ap rive, ou wè yon rasanbleman fèt, epi moun zòn nan bay sa yo genyen an, epi bis yo pase yo pran moun yo pou y ale Wanament. La Radio Wave nou menm, nou desann egzakteman Kafou Limonad, jisteman, pou nou pote ba ou kòman sa ye nan Kafou Limonad. Nou gade jèn gason, jèn fanm, tout moun chita, granmoun tankou timoun, yo chita medam mesye, kote ke y ap voye sinyal ale, y ap voye mesaj ale, men kamyonèt ap kanpe, men kamyonèt ap kanpe James Lee, men kamyonèt ap kanpe moun ap desann, kamyonèt ap kanpe moun ap desann, jèn fanm, jèn gason kanpe medam mesye, y ap e y ap pase, e nou ka wè moun an prive, moun nan transpò an komen, tout moun nèt medam mesye, y ap fè yon kòlèk de fon, kote ke tout moun ap motive nan Kafou Limonad, jisteman, pou yo gen pote sa yo genyen, pou yo pote pou kanal la medam mesye. E se la a nou vin montre tèt ansanm lan k ap fèt nan peyi a medam mesye, jisteman, pou de fason aske la nou ka gade e dè kès urn, medam mesye, kote ke e y ap fè rasanbleman, tout kote tout sa w genyen, epi rele konsa, rele konsa, tout sa w genyen pou yo mete nan urn nan medam mesye. E se la nou montre nivo tèt ansanm lan. Se la travay la ap fèt e se la menm kote ke tout moun yo rete branche medam mesye. E nou ka remake jèn gason, jèn fanm trè kirye ap swiv sa k ap fèt, y ap depoze ti kòb, timoun ap depoze, granmoun ap depoze, chofè kamyonèt ap depoze, chofè moto ap depoze, e se yon fason aske pou tout moun nèt montre yon komen akò, yon komen akò, yon fwon an komen, medam mesye, kote ke tout moun ap pwouve ke tèt ansanm ka fè anpil bagay. Je me sens en 1804, medam mesye. Je me sens voyager jusqu'à 1804 pour pouvoir essayer de ressentir la sensation, mesdames, messieurs, de nos ancêtres de 1804. Medam, mesye, se Radio Wave ki mete antèn li sou Kafou Limonad. Jisteman, nou pote sinyal la ba ou atravè lemond. Check it out!